la, oh! Misye kite jalou, men banm rele misye pou fè l konn sa, men. Rete li kite jalou kounya. Sa k ap fèt? Monchè, m fèk wè towo pase la, wi, m fèk wè yo pase la. Monchè, touléka w a tcheke yo, men. Se vre men, sèm nou wè men, ti sèm nou men. Pat la non men, nan lari m ye la wi men. Ok, m pa nan fèt la kounya, m rive sou ou kounya la, kounya la m rive sou ou. Yo kouzen sa k gen, sa k gen? Oh! Sa w konnen men, kiyès ou konnen kote ki rele la? Monchè Kenny men. Monchè, m fèk twa ti sè m yo pase la. Ou konn misye jalou. Ou konnen nèg a m rele nèg la m di l mete l alèz. Ou konn maladi nèg la, ou pa t sipoze rele nèg la ou di l sa men. Non monchè, jis pou m ka fè yon trip sou misye. Ann al gade kòman misye ap viv anba la. Ou kwè w te di misye, misye toujou fou a men. Misye toujou fou monchè, ann ale. Ou kwè w te di yo fè remèd pou li. Ann ale, ann al wè misye. Yo pa fè, yo pa mache. Pe la pou mwen pou misye pa vini. Se twò jalou. Fouye pitit li men. Twò jalou. Ah, plis ke pitit monchè. Yeah man. Nan nivo sa men, nèg gason an men. Nan stil sa men. Ah, monchè. Se monchè. Apa misye. Yo! Mesye, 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 Pa gen istwa.